fason konsa? Pou tout fason, paske mwen, ti kè m piti. Menm mwen tou. Kè m piti tou. Mete kè m ansanm ak kè w, l ap vin yon gwo kè. Yo, yo, ou sou Explosion TV show, show pi cho nan moman an. Mwen k ap poze kesyon se Like John Demay. Sa k ap bay imaj la se Top Ven Love. E jodi a la nou ansanm avèk de bèl moun la. Èske ou ka di m ki jan yo rele? Non pa m se Lorancia. Lorancia, e ou menm? Jefferson. Jefferson, bon, nou ansanm avèk de bèl moun la ki se Lorancia e Jefferson. E de moun sa yo la, èske nou konnen kisa nou pral fè la kounye la? Wi, mwen konnen. E ou menm? Non, m pa konnen paske m poko konnen sou ki sijè. Ah, ok. Ebyen, ou pral kotize Dolencia? Lorancia. Lorancia, ou pral kotize Lorancia. Ayiti, ou pral kotize Lorancia pou konvenk li nan 3 minit. Èske ou prè? Wi. E ou menm? Wi. E n ap pati. Bonswa. Bonswa. Jodi a se yon plezi mwen ansanm avè w. E m byen kontan rankont lan mwen ansanm avè w la tou. Pa gen pwoblèm, m ap tande w. Jodi a ou konnen sou ki sijè m pral pale ansanm avè w? Se m ta vle menaj ansanm avè w. Atansyon! M manke tande sa w di a. Sou ki sijè m ta anvi pale ansanm avè w? Sou sijè m ta vle menaj ansanm avè w. M byen oke, m poko ka konnen si m ka fin dakò, m ap tande w. Ok. Ou konnen depi lè m wè fason nan, m pa rayi fason akoz ke ou vrèman janti. Ou menm tou janti. Ok. E kòman w ap fè jere sa pou mwen? M poko ka di m ap jere pou ou paske m pa konnen anndan kè w. Ok. Aprè m fin wè w, men m gentan wè w se moun ke m ka fè vi m ansanm avè l. Men jodi a, m te konn ap fè w sekrè sa, m pa anvi fè w sekrè sa ankò. Ou konnen jodi a, m vrèman renmen w. E m vrèman satisfè a ou tou. E m deja wè ou, ke m ap an sekirite lakay ou. W al konsite lakay mwen, men m poko konnen ki jan de moun ou ye. Men, yo toujou di, de moun ki te vin zanmi, ki vin mennaj, lanmou sa a 90 pousan pa ka kontinye. Men, m jire sou vi m, ou mèt kwè m, ou mèt fè m konfyans tou. Mon Dye, ou gen dlo la? Fò m bwè yon ti dlo. Paske jan m wè bagay la ye la, manman pitit mare vant. Pawòl nan bouch ou, m pa kwè i ka verite. Se, m poko ka reponn ou kounya. Non, tanperaman m ka fè w panse se yon moun dwòl, epoutan anndan kè m, m renmen w moun. Depi m gentan pwouve w ke m renmen w, ou mèt kwè nan mwen. Ou ka toujou pwouve ke w renmen m, men pi devan, e pa mwen w ap wè. Non, sa ki pi senp lan, se menaj ansanm avè w. E m konnen nan moman la, ou pral pè kè brize e soufri jalouzi. Akoz ke m ap vin menaj ansanm avè w, sa k pi esansyèl pou mwen se di wi ke w renmen m vre. Pwoblèm peyi a se Jovenel Moïse. Non, m poko ka reponn ou kounya. Men èske w pa renmen m? M pa renmen w. Pou ki rezon ou pa renmen m? E pa pou anyen. Sa k fè ou pa satisfè a mwen? Pou plizyè fason. Nan ki fason konsa? Pou tout fason, paske mwen, ti kè m piti. Menm mwen tou. Kè m piti tou, mete kè m ansanm ak kè w, l ap vin yon gwo kè. M te ka toujou mete l wi, men m poko janm kwè nan ou toujou. Kè m brize tou. M tris. M konn tris. Kè m konn brize. Men, kòm ou di ou pa ka menaj ansanm avè m, m pa ta swete sa non, paske lè m rive m pral vrèman reflechi. Enben, sa ap fè m mal pou ou, men dezole. Non. Oh, gad lavi. Non, se pa yon bagay m rete konsa m ap di non. Non, se pa yon bagay m rete konsa m ap di non. Men, di w m renmen w nan, e di m ou renmen m nan tou, m konnen sa ap trè vrèman konplike paske ou pa rekonèt mwen e ou pa konnen m tou. Retounen nan kòb ou tande. Di m ou renmen m nan tou, m konnen sa ap trè vrèman konplike paske ou pa rekonèt mwen e ou pa konnen m tou. Akoz ke depi m gentan pwouve w m renmen w, w ap swiv jès mwen yo epi pou vin wè mwen, se moun ou ka fè vi w avè la. E m ta swete tou pandan w di m non an, e ou pa regrèt tou. M p ap regrèt. Sa k fè w pa regrèt? Paske m deja gon moun nan vi m deja. Men ou ka eseye konprann mwen. Se pa mennaj ou a m vle, se ou m vle. E vòlò e! E vòlò e! M pa de moun, on sèl moun m ye. Menm mwen tou, m pa de moun tou. M pa de moun. M gon sèl kè. E kè m brize tou. Kè m brize deja. M te gon èks, li pran kè m, li kraze an miyèt moso. Men m wè ou se sèl moun ki ka repare kè m. Kè w ap repare ak on lòt, e pa avèk mwen. Non. Talè, e nou gen e 45 segond ke pou nou fini paske lè a gentan rive. Ke n ap prale? Mèt vini. Ok. E sa w wè, sa di, oblije, ou va eseye konprann mwen. Aprè tout sa m di w. M konprann tout sa w di m yo, men se pa konsa pou m kouri reponn ou. Men, yo toujou di de moun ki te vin rankontre m redi w li ankò, ou ka poko konnen mwen. Amn aprè, ou ka rive, ou di shit, m fè yon erè, m pa te pou janm refize moun sa, akoz m pa rekonèt li. Men, èske w panse sa w di m nan ap fè m byen lè m rive lakay mwen? M ka panse l p ap fè w byen, men pou mwen l p ap fè m byen tou. Men sorry. Kòman fè sorry a? Ok, e lanmou m gentan di w, e renmen m gentan di w m renmen w nan, sa pou m fè ansanm ak li? Bon, w ap reziye w ap chèche yon lòt. E si nan chèche lòt m pa janm jwenn lòt, se ou menm ke m chwazi? Sa n t ap chache a nou jwenn li. Yo di w renmen moun ki renmen w. Sa vle di, m gentan renmen moun ki renmen m nan deja. Enben mwen m pa di m renmen w. Kounye a la rete ou menm ki pou konnen sa w ap fè. Èske w ap ban m chans la? Èske w ap aksepte m nan vi w epi ban m yon chans? Non, m poko aksepte w. Enben ok, kòm m wè tout sa m di w pa eseye konprann mwen, m pa ta swete ou regrèt a move repons ou ban m nan. M p ap regrèt. Ok, e felisitasyon paske nou te pase nan Explosion TV Show, moun ki t ap poze kesyon se Licken John de Mike, e sa k t ap bay imaj la se Top 20.